kraze, san nou pa gentan retire anyen. Tout bagay nou kraze, e la lan lapli a m dòmi deyò a la avèk 7 timoun. Oh, ebyen, e kisa w genyen ki pèdi konsa? Menm ak de nesans timoun mwen yo m pa wè, men depi maten m ap raboure la gade si m jwenn valiz la men mwen m pa wè l menm. E sa vle di ou pèdi tout bagay ou nèt? Tout bagay mwen pèdi. Ki kote nou dòmi? La m te dòmi tout lè lapli avan yon moun ban m kote la pou m dòmi. Lè w di la, sa vle di sou tèren an? Sou tèren an m dòmi. E men tèren an pa kouvri? Non l pa kouvri, sa vle di nou tout te rete la nan lapli a. Se nan demen si Dye ve tout moun ap wè pwoblèm nou yo ban nou yon ti kote la pou nou dòmi. Konbyen kay nou kapab estime yo kraze konsa? Bon, ba mwen menm, mwen pa ka, m pa kontwole konbyen kay yo kraze, paske e tout kay yo kraze nèt. Wi, m pa ka fè evalyasyon. Gen enfòmasyon ki di gen kay beton ki kraze tou. Wi, anpil kay beton dèyè a la kraze. Anpil kay beton. Kay masisi a. E, alò kounya la, e kisa nou konte fè nou menm? Bon, yo vin kraze, yo lage nou nan lari a. E nan lari a yo lage nou, yo pa di nou B, yo pa di nou C, pase yo vin kraze. Yo lage nou nan lari a. Men sa yon ti jan fè tris pou nou ap dòmi e nan lapli a, e sitou avèk timoun, e sa li touchan. Li touchan. Men, y ap di se e kay vòlè yo kraze, nou menm, mwen menm, e ti grenn po mwen konn ranmase. M pa konn anyen. Kisa w fè kòm travay? Po m ranmase, po festa sa yo m konn ranmase. Sa w fè avè yo lè w ranmase yo? M konn al peze yo. Pou m fè kòb manje pou m ba pitit mwen. Men lè m te santi m gen pwoblèm, e nan biwo PPLS la m te ye, lè Anòl t ap ban m pwoblèm di mari, madanm ni ap kouche a mari m manti ditou paske l pa t vle nou ret nan biwo a. Ou konprann? Apre tan Matthew. E tout tan Matthew pase nou avè yo nan biwo a. Sa vle di e PPLS ta dwe ban nou kote pou nou dòmi, yo pa ban nou kote? Yo pa ban nou kote, paske yo lage nou nan lari a. Yo di yo kraze, yo lage nou nan lari a tout timoun nou yo. Ak de nan 6 pitit nou pèdi, tout afè nou pèdi. Ok. Men kounya la, e èske pa gen akonpanyman ke yo ban nou, e petèt yon ti lajan pou nou ta al yon lòt kote? Yo pa ban nou anyen, anyen, anyen. Anyen ditou. Kisa n ap mande nan ka sa? Enben, n ap mande pou y ede nou. Lè w di ede nou, sètadi ban nou lajan ou di mwens ban nou espas pou nou dòmi? Espas pou yo ban nou pou nou dòmi. Ok. E men gen anpil moun ki estime ke yo kraze tout afè yo jan ke ou t ap di an. E men kounya la tou an nou gade èske nou menm nou konte pa egzanp ale nan yon lòt espas ki yo te kapab ban nou pou ke nou kapab reloje nou? Depi yo ban nou espas, l ap bon pou nou, paske nou pa gen nan men nou. Si nou te gen nan men nou, nou pa ta pral kontwole bon pou yo ban nou espas, men nou pa gen nan men nou. Fòk yo ka ban nou espas. Men, enfòmasyon yo di ke kote nou ye a nou nan yon zòn a risk, kòmsi nou an danje. Kisa nou reponn sou sa? A risk kote gen bandi. Kòmsi nou an danje nan espas lan. Paske m ap di si te gen bandi, paske lè m rive, lè m vin la, si te gen bandi, lè m vin la, m kouche nan kabann mwen lèswa, m pa konn tande bri. M pa konn tande kon. Wa konprann. Mwen menm tout jounen m fè jounen nan lari. M ta di se pou lajounen oubyen lèswa, m pa konn anyen. Wa konprann. M pa konn anyen nan afè bagay sa yo. Paske m, e lè yon kote ou konn tande lèswa, kraze bò isi, dotay, ou ta di enben, bon gen bandi nan zòn nan. Bon, m pa konn tande tire, m pa konn tande anyen. Selon ou menm zòn nan pa gen bandi? Bon, m pa konn anyen. Paske m pa ka di w. M pa konn anyen de bagay sa yo. Èske pandan y ap kraze a yo pa rive arete moun? Non, yo pa t arete moun non. Yo pa t arete moun.